Bon, e m gon nouvèl enpòtan. E paske lè w gen nouvèl sa yo, ou pran san w, ou pran tan w, ou chache konnen ki sa l ye. Oh, non, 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 m pa bezwen sa. Anpil moun ap, depi lè Zafèm sòti a, fè grand premyè li, jan m te fè lojik la yè la, m te di Zafèm, Zafèm fè on sèl, bon, anfèt, moun yo toujou, chak bal k ap fèt nan tèl kote, yo di grand premyè, grand premyè, grand premyè. Mwen te di ke nan showbiz, toujou gon grenn premyè, toujou gon grenn grand premyè ki fèt. Toujou gon grenn premyè ki fèt. E sa k fè dèfwa gen de pwomotè, lè yo chita, yo rele graphic designer an pou fè flyers la, tankou djaz la, wi djaz la ap mennen, tout moun ta renmen pou yo di grand premyè, men se on sèl grand premyè ki genyen. Lòt yo se premyè ke yo ye. Gon grenn grand premyè, li te fèt New York, nan Melrose. Lòt yo se premyè ke yo ye. Men depi lè Zafèm sòti a, anpil moun ap, zòn sa bezwen fè Zafèm, zòn sa bezwen fè Zafèm, fò zòn sa fè l, fò zòn sa genyen l, pwomotè sa rele, pwomotè dis, pwomotè dat. So, Zafèm kòmanse rive nan pwen kote ke gen anpil kontra ki te dwe onore, ki onore, gen anpil, ki jan bagay sa di a, gen anpil bagay ki te dwe fèt, ki fèt, e tankou si pa aza ou te gen yon kòb nan men Zafèm, e a chak fwa nèg yo te di bon, yo pral kòmanse jwe. Wi, te gen pwomotè ki te rele, ki di, you know what, m gen tan, ki di lapye, se tan li. Wi, gen negosyasyon ki tounen fèt sou pri, paske djaz la lage avèk yon pri. Ou konprann? Si djaz la lage avèk yon pri, se yon pri, yon bagay pou moun respekte. Brèf. Men antouka, pou anpil moun ki pa konprann, Maxon, m ap salye w, pou anpil moun ki pa konprann bagay grand premyè sa a, m ap repete l ankò. E gon grenn grand premyè li fèt New York. Apre sa, tout lòt k ap fèt yo se premyè si l poko jwe nan zòn nan. Ok, e m ap salye animatè Marc nan lakou Chili, Jean Marc nan lakou Chili. Bon bagay. Nouvèl m gen pou m ban nou an la, se yon nouvèl anpil moun pa t janm prete atansyon sou li. Gen moun ki ap panse l, gen moun ki ap reflechi, m wè gen moun ki kite zòn nan, yo vin pran Zafèm New York, gen k desann Sendomeng, tèlman swaf oubyen anvi, anvi gentan wè Zafèm nan anraje deyò a. Se pou di nou ke Zafèm nan se yon fenomèn tout moun konnen li. Gen moun ki ap di se efori, li pa ka efori ankò paske jiskaprezan menm bagay la. Gen moun ki te, o debi, aprè 2 back to back yo, gen moun ki te di, gen lòt djaz ki fè l, yo te pran egzanp Misil 727, yo pran egzanp Disip, lè Gazzman kite Nu Look al fè Disip, e Disip te fè l. Non, Disip fè l yon fwa nan Kafe Iguana. E wi, New York, m bliye ki kote sa l te fèt la, te gen anpil moun ki te deplase, men ki te vin koupe. Zafèm, se premye fwa sa fèt Zafèm, se Zafèm ki fè l. Zafèm, jiskaprezan, tout kote, tout kote nèt, an jeneral, depi Zafèm, depi dat lage, tout moun sou ale. Zafèm de dat li fè grand premyè la jiskaprezan gen menm hype la. Disip te jwenn hype la 2 ou 3 fwa. Apre sa l kanpe. Zafèm jiskaprezan, Zafèm wi m ap di, gen menm hype la. E a chak fwa yo di sa tou, gen moun ki pa vle konprann pou ki rezon, paske yo fanatik lòt djaz. Gen bagay Zafèm ap fè la, se premye djaz ki fè l nan etchemay la. Pa gen manti nan sa. M ka pran egzanp, gen de djaz ki te konn jwe, ban m wè, yo jwe jodi, jwe demen. Men bal sa yo, te konn gen at least 200, 300, 400 moun. Ou konprann? Zafèm se premye djaz ki fè 2 back to back. Bon, gen youn nan back to back yo, se te yon back to back tèt anba. Tankou, m pa konsidere l kòm yon back to back, m panse te gen anvi, se te yon bagay anvi fè wè. Nou konnen ki se dènyeman lè Carl fè Zafèm nan epi nan demen, li fè l nan vandredi epi nan demen, te gen yon lòt pwomotè ki t ap fè l. Èske ou konprann? Sa e bagay blag. Ou konprann sa, m pa konsidere sa kòm yon back to back, kòmsi nan menm nivo Melrose te fè, te fèt la, nan grand premyè la. Ou konprann, grand premyè la fèt nan vandredi, epi nan, m kwè nan samdi, epi nan dimanch, te gon lòt ankò, te gon premyè ankò ki te fèt nan Melrose. Pou mwen menm, mwen evite, pou m pa di sotiz, menm jan anpil moun ap di, oubyen tout, pe enpòt pwomotè a, djaz la pral la, ou wè sa m vle di w, djaz la pral tèl kote, tèl kote, ou wè moun nan ekri grand premyè. Non, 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 non. Dezòd n ap fè. Anfèt, nouvèl mwen gen la, li senp, e nouvèl mwen gen la, li konsène moun Monreyal. Li konsène Monreyal. E anpil moun pa konnen tou ke depi lè Zafèm oubyen lide oubyen pwojè oubyen gwoup sa a, e Dener avèk Reginald te chita pou yo di, you know what, nou pral fè sa, te gen de moun ki te gentan kwè nan yo. E youn nan moun sa a, se yon frè, se yon zanmi, se yon frè, se afè pa m, se zafè m, misye se zafè m. Ou konprann, ki se Alex Toby. M ap tou pwofite salye Jach, Jach bon bagay. Anpil moun, anpil lòt pwomotè ap tchake, rele, obeyi pa rapò a pe enpòt sa li a. Misye se sèl pwomotè ki avèk Zafèm dès le début epi pa janm deranje pèsonn. Li pa janm deranje, li pa pale, gen anpil kesyon k ap poze sou tèl zòn, o, sa k pral gen la, sa k pral di, sa k pral sesi, sa k pral sela. La Maison Fontreau rete tèt frèt, li poze pou ki rezon? Paske li konnen sa k Zafèm nan, li konn sa Zafèm ye nan li, e m te etone wè e Alex Toby, la famille, la madame, te prezan o Kap Ayisyen sou boulva a pou te vin nan Zafèm. Malgre prezans misye, misye te make sure li rete aleka pou l pa kite onkenn moun Zafèm konnen li la. Epi misye swiv, misye al nan VIP li, misye desann l ap gade, misye fè ti videyo li. Men youn nan kesyon m te poze misye, se kilè ou menm, La Maison Fontreau ap gen pou fè Zafèm oubyen ap pote Zafèm Montréal pou moun Montréal? Repons misye a te senp, misye te just di, Leroy, mwen poko pale ansanm avèk onkenn nèg, ni Dener, ni Reginald, but Zafèm se Zafèm, lè pou Montréal jwenn Zafèm nan nivo pou yo jwenn Zafèm nan Montréal la, l ap annik rete konsa, epi pou bagay la fèt. Misye se youn nan ra pwomotè, nan tout pwomotè ki egziste nan biznis lan, ki pa al annuiye Zafèm nan, rele, bay presyon, fò m gen dat pa m, m gen kòb mwen la, m gen kòb dis, m gen kòb sesi, m gen kòb sela, men kisa l ye, fò respekte sa, fò respekte sa. Non, non. Se sa mwen m al renmen ki atire atansyon m, e sa k atire atansyon m nan se paske misye prezan nan Zafèm, misye pa gen okenn entansyon pou l al kouri chita ansanm avèk Dener, avèk manadjè, oubyen Reginald, oubyen whatever sa l te ye a, misye poze nan li menm. Epi misye ap tann. Sa k atire atansyon m nan atant sa, se paske La Maison Fontreau ki ak Zafèm dès le début, se youn nan konpayi de pwodiksyon, ou konprann, bagay, pwomosyon ki rete poze epi ki poko janm anonse Montréal ki lè Zafèm ap Montréal. Si pa aza n ap poze kesyon ki lè Zafèm ap Montréal, ou konn sa m pral panse? M panse La Maison Fontreau pral gen pou l chita oubyen chita ansanm avèk Dener pou defini yon dat pou Montréal ki vrèman diferan. Zafèm ki poko al Montréal la, m panse Zafèm gon konsiderasyon valab. Li gon rezon ki otomatik dès le début pou di, you know what, nou pa pral pou Montréal, ann fè Montréal pi spesyal. M pa konn si n ap konprann sa m ap di a non. Paske nou ka wè de grand premyè la, Zafèm gentan al Ayiti, Zafèm gentan Montréal, non, anfèt, Zafèm gentan al Sendomeng, Zafèm gentan ale Philadelphia, Boston, Orlando, Miami, eksetera. Nou tout gentan wè sa. Men pa janm gon moun nan medya ki kontwole, ki ap veye ki lè Djakout ap Montréal. Wi, moun Montréal ap poze kesyon. Anpil moun Montréal ta renmen wè Zafèm. Anpil moun Montréal ta renmen wè kisa Zafèm pral, kijan Montréal ap ye lè se Zafèm k ap gen pou fè ti monte sa Montréal, men ki dat ki ta bon. Si m Zafèm oubyen La Maison Fontroupe, m panse l ap trè bon pou moun Montréal ta danse Zafèm an desanm. E la m al renmen ide a, et je pense, je vais pas confirmer à 100%, pou moun Montréal ki anba live sa, je pense que moun Montréal ap gen pou jwenn Zafèm an desanm. Si pa aza Zafèm kite ane 2023 a fini, li pa al Montréal, m panse moun Montréal pwal ka pran sa mal, malgre gen anpil moun Montréal ki gentan pwofite de, ki deplase al New York, Boston, kondwi pou 5 èdtan, 4 èdtan, pou yo menm y al gentan rilaks yo nan Zafèm. Gen moun ki gentan konn kisa Zafèm nan gen nan djakout li deja. Men, jodi a an primè, m vle lage dat Montréal Zafèm pwale Montréal la, pou tout moun Montréal ki branche la. La Maison Fon 3 ap bay tout moun randevou pou al danse Zafèm nan lakou Montréal le 26 décembre 2023. En primeur, le groupe Zafèm ap Montréal 26 décembre 2023. Si dat sa pa sa, m kite etchèmay la. Et je félicite la Maison Fontreau ki pa egare, ki se, ki pwal, k ap gen pou prezante Zafèm pou moun Montréal, e non dat vrèman, vrèman, vrèman sakre. Ou fin fete Christmas, ou fin relax ou nan demen 25, se toujou Christmas, Ayisyen 24, e etranje yo 25, epi le 26 ou pral nan Zafèm. So sa vle di moun Montréal, prepare ti tchotcho a. Zafèm pa jwe pou nenpòt kòb. Zafèm chè. Montréal se kote anpil moun fete anpil, moun pwòp, moun pwòp sòti. Montréal se kote m gen plis fanatik. Aris, Aris FM, ou rive lakay ou. E moun Montréal ap jwenn Zafèm le 26. 26 décembre, le groupe Montréal sera du côté de Montréal. Epi m fini, m pa bezwen di anyen ankò. M ap repete tèt mwen ankò. Si, m ap repete tèt mwen ankò. Si Zafèm pa al Montréal le 26, pa jwe Montréal le 26 décembre, m ap kite HMI la. Mèsi, se te yon plezi. M ale. Emisyon an fini la, se nouvèl sa m te bezwen la, e gaye. Moun Montréal, n ap jwenn Zafèm le 26. La Maison Frontreau in action. La Maison Frontreau. Devan. Baw, m ale. Se te yon plezi, show a fini.